ap di bonswa, good evening to everybody that watching Movie Lakay right now. We are live from Playground Movie Theater in Miami Shore. And actually, as you already see, can see everybody, you know, well, there was a lot more people, you know, around just to see, you know, how they welcome, you know, the actors and actresses that was making the way in earlier. And as you can see, I'm breaking sweat is because it's very hot. And, you know, we got to give you, you know, everything live. And I have with me, you know, one of the best producer, actor. I don't know, he has to say what he has to say. How you feel? Well, I'm feeling great. The fact that Catalog is a very good friend of mine, and we work together, of course. And I remember 2 years ago or a year ago, I told him, man, prove yourself, man. Show them that you can do better than what you're doing. So why don't you produce a movie or direct the movie? And when he came and gave me invitation, he said, man, you asked for this, so you're gonna get it. You know what I mean? Exactly. So I'm hoping everything went out, you know, goes well for him. And of course, he's young in the business, and, you know, I appreciate what he's doing. Se Dunette Delior. Nou wè tout bagay yo cho, cho, cho la. I'm so happy today to be at the premiere. I'm happy. So what can the people really expecting from this, you know, great movie that's about to play inside right now? It's gonna be a surprise. I don't wanna say anything much, but a lot of surprises. And that movie, you know, Samuel Vincent is the one that's the editor and the cameraman, and he has a lot. Everybody knows his stories, and in that story, and everyone gonna be learn from that stories. And I'm so happy because everybody come out, even though it was raining, everybody come out, and it make us proud, and we're gonna be working harder for what we're gonna continue doing what we're doing. E kijan w santi akèy la? M santi l trè byen. E bonswa, salye nou. E non mwen se Naomi Duclair, Madan Katalòg. E ke m kontan pou tout moun ki la aswè a. Premyèman, m ap salye Movie Lakay mwen se yon gangster nan movie an, paske se yon gangster movie. Kòm nou kapab wè, e pèp la pral asiste, se youn nan meyè movie gangster ki genyen nan kominote ayisyèn nan, daprè mwen menm. Ebyen ok, mèsi. Mèsi. So, kijan w santi w de Mwen m santi m byen, m vin sipòte moun mwen yo. So I feel good about it. Hey, how you doing? All right. How you feeling? I'm so happy to be here participating in this movie. It's a pleasure to participate in a Haitian movie. So we'll see you later. Yeah, thank you so much. So we got one of the actors from the movie, man. How you feel? I'm alright, I'm alright. Kijan w santi moun yo la? Ebyen, mwen remèsye tout moun ki sipòte yo. Epi respè pou yo. Ebyen, ok. And we have some more people making their way in. People that play in the movie. How you doing? You play in the movie, right? Ah, there you go. How you feel? I'm good, I'm good. I feel wonderful. I'm glad it was a good turnout, actually. Even though it's raining outside, you know, Haitians don't like rain. Yeah. And we will say we'll see you later. Yeah, we'll see you later. He also plays in the movie. Wow. There you go. Catalog, father-in-law. Oh, ok. Kijan w santi akèy la la? Ah, chaleureux, man. Chaleureux, man. Ebyen, nou remèsye w. Ok, thank you. Yes, I see you gathering now. I know. This is the most beautiful. Hey, I gotta take a minute on that one. This is the most beautiful woman in the industry right now. How do you feel? I feel great, and I'm happy to be here tonight with all my family, my fiance, everybody. Well, shout 'em out. I want to give a shout out to my fiance, Rudolph Salve, my sister-in-law, Josie, brother-in-law, Pablo, my favorite cousin, Catalog Movie. I love you, boy. And Movie Lakay, remember, I love you. And we'll see you later. Oh, yes, you will. A lot of me. There you go. There you have it. So, di nou kijan w santi akèy la la menm? Bon, kòm dabitid, m toujou nan red carpet, tout kote, patou, so, m abitye avè l. So, kijan w santi piblik Miami an, you know, fè ansanm avè w la? Ah, yo toujou ban m akèy m bezwen, akèy chaleureux lan. So, nòmalman, m panse ke yo pral wè yon movie, y ap satisfè. Direktè movie a fè yon bèl travay, tout aktè yo travay. E sa li menm, menm lè nou pa fè 2000 moun, men moun ki vini yo pral di lòt moun ki pa t vini yo. Enben, sa se gwo siwo nou te gen ansanm avè nou la, ki pral esplike nou byen bagay. Nou gen ansanm avè nou atis peyi an, Katalòg, pale ansanm avè nou, di nou kijan w santi atmosfè la, kijan w santi moun yo ye avè w. Movie Lakay, m p ap ka pale. Sa bon, fò w pale, fò w pale avè nou. Ou konnen w oblije di nou kijan w santi w. M renmen pèp ayisyen anpil. Menm jan yo renmen m nan, m renmen yo menm jan tou. So, sa w pral expect de movie a la? Al gade l. E nou pral pran lòt jeneral la, paske nou wè nèg yo abiye an Marines, ki jan w santi w la a? Bon, mesye, m ap salye Movie Lakay, m ap di nou mèsi paske an deyò de tou, nou sakrifye nou, nou mete nou o sèvis de pèp ayisyen. E sitou nan pou movie ayisyen, n ap fè yon travay petèt san mèsi. E m di nou mèsi anpil paske nou fè prezans. Antouka, s on plezi. Bon, m la, m on ti jan, se premye fwa m pral wè fim nan, kwak m jwe ladan l. M on ti jan sou yon tansyon tou piti e m swete kòmsi tout moun apresye sa yo pral wè. E se sa sèlman. Kòmsi mèsi pou sipò a. Eben, n ap di w mèsi anpil, Claude. M konnen ou pral antre anndan la pou al gade movie an. Nou swete w bòn chans epi n ap pale ansanm aprè. Pa gen pwoblèm. Mèsi Movie Lakay. Nice job guys, bon bon movie, map tann pou nimewo 2. It was a great movie, a lot of action. Guys did a good job. They had a few technical problems, but they did a lot of good work, and you know, keep it up, keep up the good work. Congratulations, congratulations. So that was one of the best action movie in the Haitian community. All right. All right, good luck. Good. How are you? How are you? Good, What do you good. think about the movie? Oh, the movie was really good, really good. I like it. I like it. It's So really how good. did the people respond to you? I think that it's gonna be better now. Well, But that was really good. Thank you so much. All right, no problem. What do you think of the movie? Sa w panse de film? Bon, mwen se yon bèl pwojè, bèl bagay. Bèl bagay? Pa gen anyen m ka kritike ladan. Bon, e si w gade ladan, w ap wè m ladan tou. Ah, ok. Yeah, tout bagay te ok, m te satisfè. It was nice. It was nice. Yeah, I like it. Se sa m ka di, nou vin sipòte depi nou wè gen moun k ap fè efò e Katalòg fè bèl efò. Jan l di bagay li a devan devan nèt e bouya! Actresses yo, good job. Keep it Yeah, they did a good job. Movie an m wè son bèl story, m vrèman renmen ni. Gen bagay ladan l, e ke m pap fè, m pap like korije fot ki genyen, men m renmen story an paske m wè Ayisyen ap fè anpil efò. M renmen story an, li vrèman bèl. Except m pa renmen non movie an, paske gen non yo te ka chwazi pou li, ou konprann? Men konsa m ye, tout moun konnen m pale verite, you know, but it's a nice story. I have with me my big brother right here. What's going on, brother? What's going on, man? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. N ap chill, eh? This is Tony Delem. Everybody, you know it. That's Baba's son. You know, Tony, what's going on? I'm chilling, man. Enjoying a good movie, having a good time. E mwen anbyans lan bon anndan, mwen movie an trè bon. Epi tout bagay anfòm. So, what you working on right now? I'm working on Miami Hound Dogs right now. We should be done filming by the end of July, then we're entering it in the film festivals in January. So that's the lady of the night tonight. So, sa w panse de movie an? It was wonderful, better than what I expected. How do you think you do? I think I was alright. You know, I did my little thing, you know what I'm saying? What do you think of the movie? Good. Everything was very good. Hi, the movie was great. Good job, everybody. Good job. Talk about, you know, your character. Oh my you know, gosh. what you do. Because you like military lady. I love military women. Yes, yes, yes. Oh my gosh, it's crazy, and I'm so happy. Everybody loved the movies, and I enjoyed myself, my family, my fiance. Ooh, my gosh, Movie Lakay, you know? Like everybody keep on saying I'm a bad girl. I am not a bad girl. But that's a revenge. You just Thank you know, you. How do you like, you know, do you like do some practices before, you know, you come out to do that the scene, or did you like you went to the military because you have the discipline in you? Oh my gosh, yes, my cousin Catalog, he tried to help me so much. And Samuel Vincent helped me a lot too. M di w, mwen te deranje, m fè yon mwa avèk kas nan men, nan fè practice pou m fè karate pou m te ka tiye Catalog. But I'm happy that I killed him though. So, what can we expect from you? Like, do you have any other project that you're working on right now? I want to take a break right now. Like, there's a lot of people that call me, but it's like I tell them, like, give me a few months, because I'm trying to take, like, you know, a few months off to, like, you know, enjoy with the family for a little while. Paske m fèk sot choute Konsekans 2, epi tant d'autres ankò, you know, mwen try pou m pran ti break. Aprè 2 ou 3 mwa, pa plis septanm yo, m ap tounen. And we wish you good luck, all right? All right, thank you so much. Bye, Movie Lakay, I love you. Mwah. Pè Jòj, ki jan w wè movie a? M wè yon bèl movie, m wè nèg yo ap travay, Katalòg ap travay, m wè yo fè yon bon travay. M renmen movie a. Ou renmen movie a? Yeah, menm lè te gen ti pwoblèm, nou renmen movie a, nou satisfè avèk fim nan. Di m sa w panse de movie a. Bon, m kwè ke se yon movie k ap fè anpil siksè, ou konprann, se yon movie ke m kwè tout moun ap renmen gade. Jodi a, se yon gran jou pou nou tout ki la, ki vin la, ki vin pataje, tout aktè, aktris, ou ki ap pataje nan movie sa. E movie sa, se nimewo 1 nan makèt ayisyen an. E nou la n ap swiv li, e m kwè tout moun prè pou y al watch li. Alright? Mèsi. Yes. Sa w panse de movie? Mwen kòm yon atis nan movie an, mwen se Big Guns. My first movie, so I like it. Bon, e popilasyon an, yo fè yon travay anndan movie a, anndan sinema, anndan theater la la, kote ke chak sèn se bravo. Sa bon angouman, kòmsi pou jwe plis movie toujou. E sa gen nan movie yo, lè movie ap jwe, se ke depi moun nan feel sa k ap pase anndan movie a, kristal la kraze. Ou kapab santi sa nan lala. Gen anpil lòt movie ki te fèt deja ki soti sou DVD. M di nèg yo depi fim nan ap jwe, ou wè pèp la ap bat bravo, y ap rele anmwe, sa vle di gon bagay ki kenbe yo, ki enterese yo. Malgre te gen ti pwoblèm teknik, fò n di l, e ou konnen movie a poko fin ale nòmal, paske l poko sou DVD, se sou tam la la nèg yo jwe l. Malgre ou wè fim nan kole, moun yo rete la, y ap gade. Se la pou konn lè w gon bon bagay. Ou konprann sa m vle di w? So nòmalman, e n ap ankouraje moun yo toujou soti al sipòte. E ti medam New York yo, m ap tann nou pou vin gad Lala. Lala se yon gwo movie, action movie, one of the best. Ok, se kilè l ap sòti New York menm? Bon, New York n ap gen film festival la, 14, 15, first annual Fonz Desir Film Festival nan New York. Lala ap fè grand premiere red carpet. So se premye fwa Lala pral jwe New York. Le 14, 15, Movie Lakay, you guys gonna be there too. So, Lala ap jwe nan College Prep, nan St. Albans, New York. N ap fè film festival la le 14, 15, epi answit anyèl, twazyèm anyèl Movie Award la, n ap fè l 25 septanm. Ok, kòm tout moun deja konnen nan vil Miami, vil New York, vil Boston, e osi Kanada tou, tout moun konnen ke lè yo di Frantz Design, yo di zen sou sinema. Wi, sinema. E nou pa pral pale zen sou sinema, but n ap pale kijan w santi w, kijan akèy lan, kijan w wè moun yo ye. Bon, e pa, ou wè e pa dyòlè. M pa renmen fè dyòlè, m parèt la, sal la kraze. Sinema zen tout kote l pase, moun yo renmen wè nou, yo bat bravo. Depi m di lòbèy, tout moun se anmwe yo rele. Sa vle di show a nou pa fè, nou pa fè yon show kòmsi nou pa fè l pèsonèl, nou fè l yon fason e jis pou nou pwomote sinema a. Ilèvrè ke gen nèg lè n bay zen yo vle tiye tèt yo, men se verite ke nou bay. E sinema a kòmsi se konsa m wè pou nou pwomote l, menm jan etranje a fè pa l la tou. Alò nou gon gasòp show ki se sinema zen, tout endistri a renmen l, tout moun ki pa renmen l vin oblije renmen l kounya, paske se avè l pèp la ap mache. Ebyen, n ap remèsye w anpil dèske ou ba nou ti tan sa, ke nou konnen se yon nèg ki trè bizi ou ye, ou fèk soti New York la, ou vin la pou sa. E fò n di moun yo tou, apèn desann avyon an, m antre la, m te vin nan Grand Prix a, m satisfè. M wè tout bèl medam Bollywood yo, aktris, tout moun nèt. Alò, e congratulations Miami, n ap kenbe travay la. E moun ki pa vle mache, moun ki pa vle mache avèk gwoup sa, avèk staff nouvèl jenerasyon Bollywood la, ou nan erè, paske ou bezwen nou tout, nou tout bezwen w tou. Mèsi anpil. Ebyen vwala, nous sommes en direct à Movie Theater, Playground Movie Theater in the Miami Shore, and we're gonna tell you some more. We're gonna take a break.